Kote nou, kote nou, kote nou, fanatik. Yon gran salitasyon a nou menm, sa depan de lè n ap gade ou tande videyo a. Nan moman sa la, nou pa vin pou nou rete, nou sèlman vin di w gwo dife pete nan vil Okap, nan moman n ap pale la. E nou vin di w kisa k ap pase, nou vin mande kisa k ap pase nan peyi sa konsa. Mwen, repons m ta bay, m ap di m pa konnen. Etazini, nan yon kolèj nan Texas, yon fiziyad fèt, plis ke 14 moun rive pèdi lavi yo. Elèv lekòl, pwofesè, paske sa fèt nan yon lekòl kanmenm. Ebyen, Joe Biden li menm li te ale nan, li te an vwayaj nan semèn sa, li te ale nan peyi Japon. Ebyen, misye pale. Anpil pawòl di, anpil pawòl di. Lafrans li menm pete koken. Li lage Etazini nan batay kote yo t ap kore Ikrèn. Ebyen, medam e mesye, nou p ap rete twòp non, men nou sèlman di w se gran pwen sa yo nou pral vini avè l, nou pral fè yon ti kras pale sou yo, kote nou p ap pale twòp. Men avan nou kòmanse fè ti etalaj sou pwen sa yo nou sot tande la, n ap mande nou, nou konnen avèk fòs kouraj nou, avèk èd nou, nou ka ede travay la rive pi lwen. E mwen konnen tout lanmou mwen nou gen nan kè m. Mwen konnen tout lanmou mwen gen nan kè m pou nou, e nou wè sa tou. E mwen konnen vrèman si se pa t nou, travay mwen an pa t ka ap franchi a gran pa konsa. Ebyen, pa bliye toujou abòne si w poko fè sa, pataje avèk zanmi, epi like videyo nou yo. Lè sa travay nou ap rive touche plis moun. Ebyen wi, jan m di nou an, jan n sot tande la, yon gwo dife te pete nan vil Okap. A, lè m di nou sa, jan m ap gade dife sa a, ap gen anpil kriye. Men tout sa n ap di la, e Leta k pa genyen, si te gen Leta nan peyi Dayiti, sa fè depi kèk tan la dife ap pete pasi pala, medam e mesye. Koz yo se sèlman gaz, gaz, gaz nan ti bout galon, gaz, gaz atè nan lari. Sa vle di, Leta pa fè travay li. Finalman, moun yo nan pwoblèm, moun yo nan mizè, popilasyon pa ka manje, yo pa ka bwè. Nenpòt fason yo jwenn pou yo fè ti kòb yo, yo pa gen lechwa. Men si te gen vrèman, yo te gen travay, yo te gen lòt aktivite pou yo mennen, lè yo fè biznis, yo konnen yo te ka jwenn pen di jou ladan. Yo pa t ap ofanse tèt yo pral nan plede vann ti gaz malgre tout malè yo konnen ki pandye sou tèt moun k ap vann gazolin nan lari, ebyen moun yo pa gen lechwa. Yo oblije vann li. Ebyen, sa fè dè jou, sa fè dè jou depi nou tande dife pasi, dife pala, nan tout kat kwen peyi Dayiti. Franchman, mwen lè m ap gade bagay sa yo, m ap mande kot bagay sa yo prale. Wi, n ap mande kot bagay sa yo prale. Ebyen, jan n te di, jan nou te tande sa, yon fiziyad fèt nan yon kolèj nan Texas, Lèzetazini. A, m pa kache di nou sa. Moun mouri, moun blese. Ebyen, gen de moun ki fè konnen se 13, gen de moun ki fè konnen se 15, gen de moun ki fè konnen 21. Jiska dat poko gen yon, poko vrèman gen yon chif fiks. Yo wè paske Etazini menm lè nou gade jan yo ye la, yo pa fonksyone menm jan kou Ayisyen. Si te Ayisyen la, yo t ap wè foto san moun ki mouri yo, yo t ap pataje sou tout rezo yo. Men pandansetan Etazini, gen lwa menm ki pwoteje lè moun nan mouri pa krim pou yo pa ka pataje l konsa. Ebyen sa fè moun pa vrèman wè moun ki mouri yo, ou pa wè san, ou pa wè anyen. W ap wè entèlijan ameriken ye, w ap wè foto, yo montre w foto moun ki vivan, ki te nan lekòl la. Men yo pa vrèman montre w krim fiziyad la. Ebyen, mwen menm, selon mwen menm, sa pou ameriken yo te fè, se fò yo ta repanse kesyon tout moun ak zam tout jounen, maten, midi, swa tout kote, tout moun pote zam, yo vann zam tout kote nan tout ti bout kwen Lèzetazini. Mwen panse yo ta dwe revize bagay sa. Ta dwe omwen remodifye lwa oubyen si yo ka pran lòt lwa pou antre lwa sa. monchè, li pa yon bon bagay, selon mwen menm. Jan m te di nou deja, Joe Biden t an vwayaj, li sot fè le tour du monde, prèske tout kontinan yo, kote l te pase soti de Lamerik, tonbe Lewop, apre Lewop li tonbe an Azi, li te ateri jisko Japon. Ebyen, lè misye rive o Japon, nèg yo genlè resevwa l, paske Japon oblije fè piti, paske li te fè Japon mal, yo oblije pliye zèl yo. Ebyen, lè misye rive lòtbò, l pale koze. Ebyen, lè misye pale nan pale l t ap pale nan peyi Japon, kisa misye di li menm? Misye voye pye e li voye pwen bay Chinwa yo. Joe Biden fè konnen si Chinwa yo ta kontinye pèsiste ap anmède Vyetnam, ebyen, yo menm y ap replike militèman. A, pawòl sa pa fè Chinwa yo byen. Lè m di nou sa, Chinwa yo, yo bay misye repons. Yo di misye, malè a li menm ki pou l ta poze yon aksyon jan l di l la. Li di bra dife sa li wè l ap jwe avè l la, piga se bra dife sa ki vin mete l nan pwoblèm. Paske yo di yo wè l ap jwe ak bra dife, e yo konnen dife, bra dife a pa jwe. Ebyen bagay yo, pil pale anpil ap fèt, pil pale anpil ap fèt nan moman la n ap pale a. Mwen m pa konnen Joe Biden, kisa l panse, kisa l wè, kòman l wè bagay yo. Anpil moun te panse misye se te bon nèg ki te ka genyen, men selon mwen menm misye se pi move nèg ki te ka genyen, ki k ap pase nan pouvwa ameriken an. Jan yo t ap kritike Trump, di Trump pa bon, Trump sesi, Trump sela, Joe Biden vin pi wouye, pi koupe, pi mal ke Trump. Ann gade nwa yo. Sa misye ap fè a nwa yo? Kisa l fè ak Ayisyen? Kòman misye mechan anvè Ayisyen? Lè m di nou sa, bagay yo tèt chaje. Ebyen, nèg yo, nèg sa yo, lè m di nou sa, gen anpil ti wounou wounou antre Etazini, Lafrans, Angletè nan moman n ap pale la. Ebyen, pa rapò pil sanksyon yo te pran, di y ap pran kont Poutine, e Poutine pa okipe yo menm. Poutine ki konnen se yon grenn nan bouda li ye, mwen se yon nèg m toujou renmen pale de li, e se yon nèg m swiv anpil. Ebyen, tout sanksyon yo te di yo pran kont misye, kit Lespay, kit Langletè, Lalmay, tout peyi ki te cho, Lafrans, Etazini, ki te cho di pou yo bay misye sanksyon, a, yo tout la, an nou di yo pete batè antre yo. Bagay yo ap fèt an wounyou wounyou, wounou wounou. Paske Etazini, aktyèlman la, gon karans manje pou bebe. Paske se apre 20% gaz Larisi konn vann yo a, Larisi gen lòt bagay. Yo te gen an patenarya, yo te fè echanj an patenarya avèk yo. A Larisi, lè m di nou sa, gè a vin koz gen yon rarte nitrisyon pou bebe Lèzetazini. Pawòl sa ap fè anpil pale lòt bò a. Jounalis menm rive poze Joe Biden kesyon, Joe Biden pa reponn jounalis a plizyè repriz sou kesyon sa. Lè m di tou sa, bagay yo konplike. Lafrans ki wè, ki t al kore Etazini avèk lòt peyi ki di yo peyi de Lewop, l'OTAN, Inyon Ewopeyèn yo, yo t ap kore Etazini, yo panse Vladimir Poutine t ap tonbe. Ebyen, lè yo vin wè sa pa bon pou yo, lè m di nou sa, Poutine te konfiske plis ke 600 milya de dola, 600 milya de ewo pou gran nèg nan peyi Lafrans. Bagay la pa fè nèg yo byen, nèg yo pete koke. W ap wè kounya, majorite jounal nan peyi Lafrans, sitou France 24 ki te konn ap di, oh, Larisi pèdi gè, sòlda ris mouri, oh, Ikrèn ap mache sou yo. Manti tou sèl yo t ap bay, pa t gen anyen yo te di ki te verite. Pa t gen anyen yo te di ki verite. Jodi a, m wè Lafrans k ap ekri de nòt, k ap ekri di kòman Poutine gen rezon, e kòman yo kòmanse ap pran lapate. Sa de bagay la pa bon pou yo. Paske nan moman n ap pale la, yo prevwa gen yon chèrte Lafrans, gen yon pwoblèm grangou. Okontrè, se rasyon alimantè k ap fèt nan peyi Lafrans. Sa vle di, yo prevwa nan mwa k ap rantre la yo, kesyon moun pran machin, moun pran gwo bagay, gwo charyo, al fè gwo makèt met lakay ou a, p ap gen sa nan jou k ap vin la, tèlman grangou a pral twòs nan peyi Lafrans. Se rasyon alimantè gouvènman oblije ap fè nan peyi Lafrans. Devan pòt tounen dè kay mezanmi. Sa k ta di sa? Lafrans. Ebyen mèsi pou konpreyansyon nou, mèsi pou èd nou, mèsi pou paske nou ede m fè travay la rive pi lwen. Nou p ap rete twòp jan m te di sa. M ale, n ap kwaze nan lòt videyo. Mesdames et messieurs.